pa wè madanm mwen non mezanmi. Ban m eseye bay moun mwen lakay li a paske m panse ke li pa t sòti. Wi, antre. Ah. Bonswa cheri. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou byen? Ou byen bèl anpil jodi a. Mèsi. Chita non. Sa k pase? Kòman bagay yo ye? Ou konnen. Nou la. Cheri, di m non, kòman bagay yo ye? Ou konnen. Mwen la m ap panse avè w. M konn sa. Wi cheri. Sa k pase? Sa w te fè jodi a, hein? Kisa w manje? Sa k pase? M manje, wi. Manje kanmenm? Ok, ok. Sa w ban m di w non. Ou konnen m rive nan yon pwen m santi m pa kapab ankò paske m santi m pa ka viv lwen ankò. Evre? Anhan, m santi sa menm anpil. M jis vle pou m pwoche pi pre w kòmsi pou nou viv ansanm anfèt. Paske pafwa mwen konn lakay mwen, m jis ap panse ansanm avè w epi m di kyèt. Si madanm mwen te la, jis m panse ke gen pi bèl bagay m te ka fè m te konn. Epi m vin di shit, bon sa pa rete m byen ditou, se jis pwoche pi pre epi pou nou kapab fòme yon relasyon. E vre bebe? Ah wi. Waw. Ebyen ok. M byen kontan sa. Ok ma belle. M tèlman renmen ti madanm mwen sa anfen. M pa baw manti. Pou ou map fè dega. E sesi m panse ke se ou menm kap dènye pran chans mwen. M pa kwè map bezwen lòt fanm ankò paske se fini pou mwen. E vre? Ah wi. M ta swete sa. Ah wi, ou mèt kwè m. Mwen gen lòt bagay m pral regle lakay mwen, ou konnen m pap ka pèdi tan la non. Jis m prale epi pou m kapab al jere sa, n ap wè pita ok. Wi ok wi. Dakò ma chérie. A pli ta la wi. Ok. Ya. Pa gen moun isit, Yaya? Antre non. Hey, m tande vwa sa. Wè manman m menm mande ki moun sa. Chèm. M tande vwa sa, m gentan wè se ou menm wi. Wi chèm mesye. Ey, chèm, m sonje w anpil wi. Mwen menm tou wi frè. Chita non, fò ti chita. 2 lane w gen ou pa wè m konsa wi. Fò ti chita. Oh! Konsa menm ou pa menm rele m nan telefòn di m w ap vini. Monchè, men sa k pase chèm. M pran desizyon pou m kite bouk la, pou m antre isit. Paske fanm sa w konnen m te genyen, ki te rele Ti Jàn sa. Ou konn sa Ti Jàn fè? Ti Jàn pran konpè a, w te konnen m t ap pale w la wi. Konpè a. Nèg ou wè ki t ap boukannen mayi nan sann dife avè m nan, Ti Jàn pran l. Konsa menm ou di m frè m? Monchè, jan w wè m di w la. Ebyen ki desizyon avèk sa menm? Monchè, Sè m, m santi m imilye nan bouk la. M santi m gen anpil pwoblèm. M ap mache, y ap lonje dwèt sou mwen. Kounye a, se yon repo m vin pran wi. M vin wè si m ka pase yon 5 mwa avè w. Ata moun yo bliye bagay la pou m ka tounen nan bouk la. 5 mwa frè. 5 mwa m vin pa avè w la. Men m poko konn mari w, m pa konn si mari w pa jalou. M vin pa avè w la. M pa jalou non. Epi e frè m ou ye. Sa m pa wè sa s on deranjman li. E sa m panse pase ti nèg isit yo di w konsa, fi a di se frè w epi manti se pa frè w tout bon sa ti nèg isit di. Ok. Wi. Epi m ap di l sa kanmenm wi, li gen pou l vin la. Mezanmi, men kay la vin bèl wi sè m. Gad kay ki bèl la. Hey! Tankou mari w la menm. Kilè l ap vin la? Li plase avè w isi a la, ou pa di m non. Non, m ap viv sèl, m nan kay mwen. Mwen gon mennaj. Hein? Nou poko ansanm nan kay. Men, ou konnen fò pa kite ti nèg la ret deyò a, paske fanm isit kounye a vòlè mari moun. Se pa manti non, frè m. Ebyen oke, monchè sè m, ann fon ti soti deyò a non, paske li fè ti chalè. Ah wi, li fè chalè. Ou mèt ale, m ap vini. An, w ap vini? Wi. Ebyen oke, m ap tann ou wi. Oke, oke. Rive sou mwen kounye a. Oke. Dakò. Gade, gade, isit la fè frèt anpil. M te konnen bò lakay mwen te fè frèt sèlman wi. Oh, apa w pale konsa tou frè m? Oh, sè m! Chita non, chita, chita, chita sè m. M fon ti chita bò kote w la. Sè m, gad kòman peyi fè frèt, zòn sa frèt. M panse bò lakay mwen te frèt sèlman. Wi, men lè w andedan l fè cho epi pou w chita deyò a, gon pakèt pyebwa la. E sa fè m renmen ti zòn sa wi, li trankil. Monchè, e sa k fè m kouri soti a wi. M te wè chalè men kounye a m mande, m mande, m wè bagay la twòp pou mwen kounye la m mande pou chalè. Talè a m kouri pou fredi men kounye a m mande pou chalè. Monchè, nan bouk la gen plizyè nèg ki ban m konsèy. Gen ki di m vann li ka gangan, gen ki di m. A pa okipe moun ki di w pou fè sa a. Monchè, m vin wè plas m pa la, m vin jwenn sè m pou m vin fè yon 5 mwa, apre sa m a tounen nan bouk la. Ou konprann? Li pi bon konsa. Wi, mwen wè l pi bon konsa. M pa kache di w sè m wont. Wè m, wè ou se ti sè m, ou fèt dèyè m. M pa kache di w. Ou gen dwa ban m yon konsèy, m pran nan konsèy ou. Men si se te yon lòt moun, pa egzanp, ki te ban m konsèy sa, m pa t ap pran ladan l non. Men ou ban mwen l. Ou mèt kwè m te vin isit, m te gen yon lòt move bagay nan tèt mwen wi. Ah non, bay tout bagay vag. Depi w ap viv, moun nan pa t gentan tiye w. Ou chape anba men yo. Ba yo vag poutèt ke w konnen. Medam yo prèske pa bon deyò a menm. E konsa bagay yo ye. E sa fè m pa vle pou m te gen mari deja. Poutèt ke bagay yo vrèman difisil deyò a. Bagay yo di vre wi, di wi. Yo di tankou bout fè wi sè m. Chè sè m, ou konnen isit gen moun ki pale anpil. Gon bagay m te di m t ap fè l, men m pa vle si yon moun ta nan kwen an la l ta tande, ban m esplike w li nan zòrèy. Sè m, sè m, kite kantik lan pran priyè a. Dat ou di m wè yon ti nèg la, ti nèg la vin lè w. Ay cheri wè si w a rele l, si w ta fè m wè ti nèg sa si se yon bon ti gason. Kòm yo pa. Ban m eseye rele l m wè frè, ban m gade m wè. Eseye rele l. Ban m chèche nimewo a. Amwey Grann Loulou. E non sa? Wi, Grann Loulou li rele wi. Rele l, rele l, paske m pa ka di m ou gen yon mennaj pou m pa janm rekonèt li. Rele l. Oh, gade yon Grann Loulou e non sa? Wi, konsa l rele. Men yon bo ti gason, m wè l pa lèd non. Li genlè pa la. Ban m gade m wè si l ap pran. Li pa nan chanje bèt. Alo bebe, kòman w ye? Wi bebe, kòman w ye? Talè, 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 kiyès w ap di bebe a la? Ou gen kè, ou gen kè w ap rele m bebe? Oh, cheri, sa m gen avè w? E bon, m ap di w yon bagay, wè aprè de jodi, piga w rele m nan telefòn ankò, oke? Sa m sot wè la la, m pa bezwen rele m nan telefòn ankò. Kisa w sot wè? Kisa w sot wè? Poukisa pou bloke m nan sa m fè w? Ban m di w yon bagay, wè si w kontinye rele m ankò m ap bloke w, pa rele m ankò se sa m di w mwen menm. Se konsa ou wè pou brize kè m. Men sa m tande la? Sa m tande la? Pa pale anpil, pa pale anpil, m ale, m ale, m ale. Tann mwen. E pa ti nèg sa w te di m konsa ki bon ti nèg la? Se sa, se sa k rele bon ti nèg la. Alò m p ap soti nan bouk la la avèk tèt chaje, sè m pou vin mete m plis nan tèt chaje isit lan la. Paske ou te di mwen w ap mennen yon bòn vi isit. M sezi, m pa wè sa m di w. Li pou yon moun ki konsa. Premye fwa l fè m sa, li fè m pran yon desepsyon konsa. Pou gen frè w ki soti nèt sou mòn Diklo pou l vin fè yon ti tan avè w, pou l bezwen rekonèt mennaj ou, kounye a gade, gade, gade yon desepsyon frè, mennaj ou fè w pran devan frè w. Koute m byen, frè, m pa konnen, fò m mande l esplikasyon pou m konn kisa li gen avè m. Oh, non, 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 oh, yo, sa k pase menm? Yo, sa w ap fè la? Ah, ou konnen m poze m anba yon ti, m ap pran ti chalè, ti lonbraj men. Yo, mwen kòlè baz, mwen kòlè, m pa sou san m la non. Yo, jodi a m pa sou san m baz, m pa sou san m, mwen kòlè patnè m. Sa k pase w blòdè? Yo, ou pa, e ti mennaj mwen an m genyen an menn. Ou pa rekonèt li, men trè byento m te gen pou m te vin prezante l ansanm avè w pou w rekonèt li. Ou konprann sa m di w la? Yo, pandan m pral lakay manzè, epi, men avan ke m al lakay li, m pa t rele l. Èske m pa ka pral lakay mennaj mwen epi pou m ap di l cheri m ap vin lakay ou bagay? Èske w konprann sa m di w la? Sa pa nòmal menn. Kounye a la baz, lè m rive lakay li baz, mwen jwenn manzè ansanm avèk yon nèg men nan kou ap bo baz. Oh, m sezi bagay sa yo papa. Epi sa k fè m mal la ankò menn, yon vye nèg menn, yon vye chemiz a flè sou li tou lèd menn, yon nèg sa si l pase bò kot kabrit, kabrit ap manje misye menn. Yo sa fè m mal anpil, e pa jan de nèg sa yo menn manzè te ka vin met anfas mwen baz. Pou ki don lolo. Monchè, m ap di w yon bagay. Gen de lè ou wè moun nan yon aksyon, se pa verite. E pa verite? Non. Yo sa w ap di konsa menn, ou pa gen fanm menn. Ou ta rive nan yon pozisyon jwenn madanm ou konsa menn, men nan kou avèk yon nèg baz, pou di m e pa verite li ye baz. Ah, yo pa konsa menn. Fò ou rele madanm ou pale avè l, ou mande cheri sa w ap fè la, ou pa konn sa w ap fè a, m pa dakò sa w ap fè a, ou pa ka fè sa menn. Yo, m pa nan pil pale anpil ansanm avè l paske sa l fè a la mwen, li pa bon pou zye m. Èske w konprann? Yo, manzè rele m nan telefòn, m pale lèd avè l. M pale trè lèd ansanm avè l e m di l m ap bloke l. Èske w konprann? M konprann ou men, ou pa ka pale avè l konsa menn. Shit man, misye, yo, bon, yo, si se te madanm ou oubyen mennaj ou te nan pozisyon sa, ou pa t ap di l anyen? Yo, lè w gen madanm ou menn, fò ou aprann, fò ou pale avè l byen, bagay, ou konprann? Ah, jan m wè l la, pou m te pale avè l byen. Monchè, monchè m ale tande baz. Oh oh. Se pa ton tray mesye. Lè m gade m wè ti lari isit on ti jan bèl wi, ti mache sa m sot fè avè w la la kè m kontan. Bon frè, e linèt sa, bagay linèt, bagay sa non. Bagay sa e pou nen a bouch yo bay li. Yo pa bay pou. Non, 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 kite afè m kote w wè li a. Wè linèt sa w wè la, m achte l byen chè nan men konpè Selis nan bouk la, sè m. Kite bagay mwen la. Sè m, linèt sa w wè la, m pa kache di w li k fè m wè. Bon, sa menm gon je, men e fon bagay vè nwa li ye wi frè. Ah, ou konnen sè m, li k fè m wè. Mezanmi, gade yon bout fou ki gen nan ras la. E pa fou non! E pa fou! E pa fou sè m. Bon men fi an kite w l al pran bon zanmi w kounya la. Non, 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 non. Sa w pa konprann nan. Sè m, e pa fou m fou. Se yon vay m ap chèche yon vay. M ap chèche yon vaz. Vaz sè w sè m. Enben, fò w retire linèt sa wi frè m. Yon linèt mezanmi. Mwen pa ka wè, prèske pa ka wè. Kòman w pa ka wè? Yo, ou menm ankò menm? Jodi a m ap fè w konn kiyès ou ye. Yo, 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 ou menm ankò menm? Yo! Kiyès ou ye baz? Kiyès ou ye? Sa k pase? Sa misye ye pou ou? Sa k sa w Yo, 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 e map, yo, sa w pèdi, yo, kisa w pèdi avèk madanm mwen la baz? Yo, ou menm ankò? Ou pa di sa m ye pou ou? Enben, di l kounye a ou anfas li. Non, e ou k pou pale. Kisa k pase? Kisa k pase? E ou k pou pale. Talè, kisa w t ap fè avèk misye? Tou dènye mo m ou avèk misye, men kounye a la m ba ou avè l ankò? Ah! Bon, kòman w fè reyaji konsa? Sa vle di ke mwen ansanm avè w pou se konsa ou chwazi aji? Kòman w fè reyaji konsa? Pale avè l. Gade yon nèg, gade yon chemiz ki sou li. Yo, ou pa, gade m non. Yon nèg konsa w al pran met anfas mwen poukisa, hein? Sa fè, yo, ou fè m wont anpil, ou fè m wont anpil, man. Se frè m li ye wi. Frè w li ye? Ou pa t konnen? Oh, yo, freo. Mwen te m p ap ka pran lanmen nan men w. Non, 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 non. Aprann respekte moun. Aprann respekte moun wi. M p ap ka pran lanmen nan men w. Ah, e frè m ou ye, monchè. Fò w aprann respekte moun. Kounye a ou menm menm sa w ap di avè l ou menm. Nya, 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 nya. Cheri, m pap janm konn si misye se fò li te ye. Gade, ou konn sa m ap di w? Aprè de jodi a, mwen menm avè w, nou kite. Nou kite? Se nòmal. Ou pa ka wè m avèk frè m, w ap fè jalouzi. E pa de mo sal ou pa di m nan yon telefòn. Mwen menm avè w, nou pa ansanm ankò, ok? Talè, talè, cheri, m di w bagay. Gade. Ey, gade, lage men tifi a, tande, se ti sè m li ye. Ou te bloke m sou telefòn, kounye a se mwen menm k ap Kiyès ki pran l? Se ti sè m li ye, ou bezwen, ou te bezwen, ou te gaspiye. Yo, men m pa t konnen, m pa t konnen menm. Epi kounye a w konnen, e ti sè m li ye, ou konnen. M pa t. Vakabon. Mesye gade kòman m pèdi madanm mwen la mesye. Konsa m pèdi madanm mwen nan pale lèd. Oh, oh, non, non, non. Ti Okap, sa w ye la? Baz. Yo, Ti Okap patnè. Ou wè sa k rive m la? M pa kwè l ap menm. E m ta swete jèn gason pou pa ta mouri, pa ta kite sa rive. Kisa k rive w? Yo, ou wè konsèy ou t ap pote pou mwen devan nan. Yo, sa vini kòmsi yon lekòl lavi. Yo konnen, avèk moun mwen te di w pa t koute a, se frè l wi menn. Yo, sa fè m mal anpil baz. Ou wè sa m te di w la, ou pa koute, ou pa koute lè m pale avè w. Ou pa koute. M te pale w. Ou wè nan pou sa w pran la? M te pale w, ou pa t tande. Ti Okap baz. Ou konn sa k fè m mal la? Yo, m te twò renmen fanm sa baz. Èske w konprann? Sa vle di, ou wè aprè sa k fin pase a, malgre m sipliye manzè, m fè, m fè, m met ajenou nan pye manzè menm, epi m met ajenou nan pye frè a. Ou konn sa k te fè m mal la? Frè a imilye m baz. Li imilye m menn. Waw. Èske w konprann? Aprann met ajenou devan madanm mwen menn, manzè imilye m menn. Sa dwòl menn. Ou konn sa Sa fè m mal anpil. Sa vle di ke menn, ou wè lè w kòmsi ou bare, ou kòmsi ou wè madanm ou ansanm avèk yon moun, ou pa ka kouri pral aji mal. Paske moun nan gen fanmi. Li gen frè, li gen kouzen, li gen tonton. Èske w konprann sa m di w la baz? Blondè, m te di w konsa anvan w fè yon bagay ou aji anvan w mande esplikasyon pou w wè si se vre. Ou wè sa m te, ou wè sa m t ap di w la? Yo, ou t ap di m sa vre baz. Ah, ou pa koute m. Lè m di w yon bagay ou konnen manti. Yo, sa w konnen k pase, m aji avèk tèt cho menn. M poko, ou wè, depi m di w yon bagay se vre, m poko janm bay manti nan vi m menm, menm. Ou konprann menn? Ou wè sa k pase w menn? M aji avèk tèt cho, gwo kòlè, men kounya la, gad, ou wè kot gwo kòlè mete m? Gade kòman m pèdi madanm mwen la. E m pa kwè m ap ka ranplase l ankò. Ou pèdi madanm ou pou w pa tande moun? Paske m te twò renmen fanm sa menn. Ah, ou wè, ou wè bagay yo. Lè w gen madanm ou, se pou w aji, ou jwenn li, pa egzanp, ou jwenn li avè pòtab sa. M ta fon, m ta fon li wi, non. Ban m imajine, ban m wè. Anpi ou pa la manje swa, ou bagay. Anpi tout bagay, tout bagay ap nòmal. Yo ti Okap, si m te koute w baz, jan m pèdi madanm mwen la, m pa t ap pèdi l. M al pran frè madanm mwen pou, m panse se yon nèg li genyen menn. Ah, m te di w sa menn. E alòske se frè l li ye. Yo, ou wè sa k rive m jodi an, m swete ke l pa janm rive m ankò. E m ta swete ke li pa rive ni lòt moun k ap renmen. M ta swete demen si demen si Dye vle, ou aji yon lòt fason menn. M ap swiv. Èske w konprann? Ba yo dò li menn. Ti Okap, ou wè pou jan m santi m nan moman la brother, pou jan m wè m pèdi fanm sa baz, m pa kwè m ap kapab sipòte ankò e m pa kwè m ap kapab viv. Yo brother, e wè e si w te nan plas mwen, ou t ap wè kòman m santi m. Monchè Don Lolo, sa m ka di w menn, pran kouraj menn. Yeah, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Pa ba tèt ou pwoblèm. Pa la manzè kwè sa e se kabòt ti chans. Yo, pa gen pwoblèm. Monchè mwen, m apresye w anpil wi baz. Ah, ou konnen. Mwen renmen sa paske ou toujou prè pou pote bon konsèy. Ah, ou konnen brother pa m ou ye, ou konnen. Zanmi a zanmi. Ou konprann? N ap kwaze menn. Ah ben, kwaze.